cheri. Wouyy, m pa ka sipòte menm. Solèy la cho anwo tèt mwen la. M pa jwenn ni yon moto menm pou ki ban nou li. Peyi a bloke. Oh, se pa Judith sa ye? Wi, e Judith, wi. Kòman w ye, Judith chérie? Kòman w ye, mesye? Mwen byen, Elena. E lakay ou m ta prale la wi, manman. Depi nan wout la, l gon mawozo ki fè m fache. Kòman w ye la menm, pitit? Sa k regle menm? M la wi. Sa w konnen m pral di w la? E pa de m ap vini sou wout. An konn mawozo sa yo gon sèl sou moun, m pa konn sa k ap pran yo. Depi yo wè kòman m ap pase, yo toujou sot yo ye. Pa de m ap vini sou lari an la, m jwenn yon mawozo, m pa konn kote l sòti, si te depi maten l pa manje, ki fè l rive sou mwen. Kounya la li di m konsa, li renmen m. Kounya m di l konsa, yon mawozo tankou w, èske w te kapab gen yon bèl fanm tankou m? Kounya la li di konsa, kounya m di l m fini lekòl, m rive nan inivèsite. Ou konprann? Kounya la li di konsa, o, si w fini lekòl, si w rive nan inivèsite, m pral ba w konjige yon vèb pou mwen. Kounya m di, o, pa gen sa w pral ban m konjige la, m p ap kapab, paske m fini lekòl, m rive nan inivèsite. Kounya li di m konsa, o, konjige vèb èt pou li. Ou te di l? Men kijan m te di l? Kòman m te di l ankò? M te di l, j'ête, tu êtes, il est. Woy. Sa w gen la? M pa t byen di l? Non. E kòman m te di l? Madanm mwen trè fòt, li fè kinte kadenn, e m konnen l ka di sa. Sa vle di m nan Judith, m pa va pran lòt wont ankò. Men kijan pou di l, piti? Kijan pou m di l, cheri? Je suis, tu suis, Gad on kaka, mesye. Il suit. M pa byen di l, cheri? Ah.